m pa ka pati a misye non. Depi tann dat w ap tann nou, w ap tann yon nèg la, l pa janm vini. Pwoblèm sa mwen ye a JLS mwen. Bon, jodi a la fò m bwè gwòg la, fò m bwè gwòg mwen raplanche la. JLS m ap tann la. Sa gen my nigga? Oh, dat m ap tann ou la men, ou fè m ap pale bagay men. Jodi a la, jan n ye, jan n ye la. Jodi a fò n bwè tafya pou n pa ka leve. Ki aktivite lajan m pako genyen non mwen. Ou pa gen lajan menm? M pako genyen non. Monchè, m gen yon gran frè m la, depi m tcheke misye la, m pa ka bay yon kòb nan men misye. Monchè, m gen yon gran frè m la tou, menm ke lè m bwè gwòg la, misye ap pale kaka menm. Ou konnen gwòg la, se e pasyon nou menm. M ap pral tcheke misye. Jodi a la, fò m tèlman bwè, menm wout lakay mwen pou m pèdi. Mwen tou papa, depi avan yè m pa tete, m konnen depi m pa bwè kleren menm, menm yon kiyè diri m pa ka pran menm. Ou menm wi. JLS, JLS, ou genlè prèske gen menm pwoblèm avè m wi. Ah, fò m bwè gwòg la menm, mwen m pral tcheke frè m nan la menm. Kote misye ye jodi a la, m pral bay misye dyalòg la menm pou m wè si m te ka achte yon monnen nan men misye m al dèyè. Mwen, m pa ka rete papa. Jodi a la fò m gwòg. Mwen m lage, n ap kraze. Oh, n ap vini monchè. N ap kraze. Mwen m nan lari a. Mwen m lage papa, mwen m pa ka pa jwenn misye kote misye ye a jodi a la menm. Misye te mèt gade, te mèt anndan yon malèt fò m jwenn li la. Mwen m ale. Misye pa vle m bwè gwòg la non men. Ah, mwen m pa konn afè pa vle gwòg, mwen vin pale m de bagay. Oh frè, ou genlè t ap pati. Frè, sa gen? Ah monchè, ou konn jan bagay yo pa bon pou mwen la menm. Monchè, nan travay m ta prale la. E kòman figi w ye konsa menm? Ou pa manje? Pa pran anyen. Sa k pase? Ou konnen depi m tcheke w la, ou konn depi lè m mouri a e sèl ou m gen, sou ou m apiye sèlman. Kote djòb la m te tcheke pou ou pou te al bay ou pou te al aprann nan? Ou konn bagay yo konsa wi, m kase nan djòb la. M mete w lekòl ou pa vle ret lekòl, sa k pase? Ah frè, ou konn jan bagay yo ye, ann bliye bagay sa la, pase m pa bon la menm, si w ap jere m la, yon ti bagay m vin dèyè. Depi w li tou, depi w wè m vin lakay ou, ou konn poukisa m vin. M konnen poukisa w vini. Men m mete w yon kote pou degaje w, e lè w gen pitit demen? Ah, m ap jere sa, men afè m pa bon. W ap jere sa, e ant yon jèn nan la a wi, pou prepare demen w. Afè m pa bon frè, jere m, si w ap jere m, jere m pou m ale. Si w ap jere m, jere m pou m ale frè. Se ant yon jèn nan la a frè. Ant yon jèn nan la a pou prepare demen w. Si w pa prepare l ant yon jèn nan la a, lè w gen pitit sa w pral fè? Frè, w ap ban m levanjil la. Si w ap ban m yon bagay, ban m li m ale. Paske m pa bon la menm. M pa bon, m pa bon, m pa bon. Men w a chonje lafwa dènye m ba w kòb, se nan aza w al bay li? Wè la, wè kilè li la, m ap pati nan travay m prale la, m la pou m vini byen ta. Sa vle di fè lajan pa yon bagay ki fasil. Se redi m redi m fè lajan, ou pa ka al bay nèg li nan de kout kat. M te kite kite bagay sa deja. Si w ap ban m bagay la, ban mwen l pou m ka ale. Paske m prese la. M pa gen lajan pou m bay nèg pou l al bwè tafya, pou l al fimen. M pa fimen. Ou pa fimen? Si m jwenn ou ap bwè tafya, m ap donmaje w wi. Ah monchè frè, ou konn kòman bagay yo ye. Si w ap ban m bagay la, ban mwen l. Kòm lè a fin ap fè m lagè, ban mwen sa m jwenn la m a ba ou. Tcheke pou wè. W ap pale, w ap ban m yon bagay. Toulèka, men kenbe sa nan men w. Li pa anpil, m al travay. Epi ki ou lage m konsa? Monchè frè, ou konn kòman bagay ye. Ou konn kòman bagay ye. Se chak lè ou bezwen m ou vin tcheke m. Anben frè, m pa ka rete non. Monchè frè. W a jwenn m renmen w anpil ti frè. Anben oke. Mèsi. Ale. Mèsi frè. Oke. Machin sa men yon kout kawach pou m ba li men. Ou siye machin nan yon ti moman ou soti avè l la pousyè gentan fè l tou blanch. Yon kout kawach pou m fè machin nan wi men. M pral soti la m pa ka kite machin nan lèd konsa. Gad! Kiyès ki dwe ap rele m la? Kiyès ki fè m nan kou? Hello? Sa k gen frè? Oh ou bezwen m? Ya, m lakay la wi men. M deyò a m ap siye machin nan men. Ou konnen m pral soti. Ou konn frè w pa nèg ki gen tan. Ou bezwen m ijan? Ebyen pa gen pwoblèm, m deyò, ou mèt rive sou mwen kounya, m ap tann ou. Ou konnen tout, ou konn tout sa, tout sa m gen se pou ou, m ap tann ou, m ap tann ou. Ya, ok frè. Bezwen ijan la, sa pou fè m la mesye? Oh, sa gen frè? Oh, ou gentan rive men? Ebyen ou pa t nou te pre la? Ah, ou konnen, bagay sa yo pa bon pou nèg. Ap tann pou Monchè, yon ti sòti m pral fè a machin nan la, ou konnen pousyè papa. Wi, sòti m ap sòti. Ah, frè, bagay yo pa bon pou mwen menm, frè, ou konnen. Non, bagay yo, frè, ou pa konn tcheko. Ou konnen de m tcheko la, ou konnen konn tcheko sa m tcheko. Men m konn sa, men frè, m kwè m pale w chak tan. Men frè, ou konnen sitiyasyon peyi a, frè, monchè. Ou konnen nèg pa ka ret baze nèt. M konnen sa, men ou konnen lekòl la, se li ki pi enpòtan pou ou. Wi, lekòl. Men kisa w pral fè ak kòb sa menm? M kwè m te peye lekòl la deja. Ou konnen, frè, ou bezwen ti mwayen pou vire, ou konn bagay yo. M konnen sa, m konnen ou bezwen ti mwayen pou vire. Men m toujou peye lekòl ou, m peye kou a pou ou e m ba w kòb tou pou distrè w. Kòman, kijan kòb la fè fini rapid konsa? Manje byen chè nan peyi a wi frè. M Manje pou achte yon ti lo manje nan men yon machann ban mwen, yon ti kal manje yo ba ou, bay mwen, ou konnen m ka bay, ou konnen bay. Monchè frè, m konnen se sou kont mwen. M depanse anpil pou ou. Men m pa vle pou m ap ba w kòb yo pou se lòt bagay w ap regle avè yo. Ah, ou konnen m pa nèg ki dou, wè sentiwon sa? M pa pote l pou bèl po non. Enben oke frè, konbyen kòb m ta ba w la? Frè, mwen ta ba w yon 100 goud la. 100 goud ap bon pou ou? 100 goud ap bon. Enben oke, m ap di w, paske m pa vle w al nan sa k pa bon, paske mwen tout sa m genyen se afè kòb. Ou konnen frè, ou konnen frè w pa tèlman gen anpil men ou konnen l ap jere. Frè m sa, sa. Frè, enben frè, jere m la, wi. Ale papa, ale, ale. N ap ale. Bon. Tout sa gen fè m konnen. Ok, m ap ba w bri. Ok, ok. Ok. Mesye, frè m sa mesye. Bon frè mesye. Se pa ti frè sa mesye, mesye. Bon frè yo lè dawonn la menm. Gade, m pral moutre misye. Misye mwen, nou mwen misye ap vin pale m afè lekòl menm. Mwen m nan afè lekòl avè nèg papa. Mesye. Bon, frè lè dawonn mwen pase. M pral rele misye la ba. M ap moutre misye m ka pete tèt li nan pwogram. Misye tou pran pòz li ka bwè. Mwen gen nèg ka bwè pase m mwen. Ban m rele misye. Yo, kote w ye la menm? Ah, misye, misye. Ah, m konnen misye, m fin kòb la papa. E ou menm, sa w fè? Oh, nou pral pase kleren mouche, pa gen pwoblèm. Men m ap vini. M nan baz sou ou. God nèt al kole. Ah, nèt ale, frè m. Nèt al kole, frè m. Jis, jis, jis. Jis kale mwen nan bwè kole. Nou prale nèt ale. Aye, fò nou bwè. Sa di chay, n ap, n ap, n ap. Sa, mete sa. E gwòg li ye. Gade. E, e, gade. Sa vye wè jwe nèt. Arete m pa pran l, n ap tounen l. N ap tounen l dwa. Woy. Sa se mon tafya di. Tafya li ye. Ka rive nou. N ap tann li, gade n ap vin nou sou nèt ale frè m. Yo di ay gwòg li ye frè m. Gade gentan sou menm. Sa vi al ye. Dat n ap bwè la n ap tann nou pa ka wè w menm. Sa, ban m pran bagay, ban m pran bagay. Sa genlè. Ou konn ki ban m pran sa. Pa pran kou. Ay, ay, ay. Kite m pran bagay, ban m pran bagay. Sa bon li ye papa. Dlo pa jebe tou, dlo pa jebe, dlo pa jebe. Dlo pa jebe tou. Ade kounye a la, e vye sa nou t ap bwè la. Ah, nou t ap piste nou la papa. Kilè n ap bwè yon bon kleren menm? Ah. Bon, bon, bagay pa konsa non. Wi. Ah non, peyi n ap viv. Ah, sa pou fè. Bon mizik non. Boule jou a. Gwòg nèt al kole. Ala dan n ap pete tèt. Jiska lemori. Nan ta, nou pa kapab. Sa pi bon, sa pi bon ke sa wi. Wi, brother. Sa pi bon, sa pi bon, sa pi bon, sa pi bon. Ban m bon bagay. Mwen m ap bwè tou lè de kote papa. Se. Sa on Bob Marley n ap jwe la. Travay sa mal mete. Travay sa e kòlèt moun l ap kraze men. Epi men gen ti frè m nan la men, ou konnen depi lè papa m fin mouri a men, se sou responsabilite m li ye men, se mwen ki peye lekòl pou li fè tout bagay men. Monchè e konsa papa, nan pwoblèm sa m ye frè. Epi mwen renmen misye anpil wi men. Misye se yon bon timoun men misye pa nan vagabondaj. Bon e talè petèt m ap soti frè m nan rele m vin dèyè kòb nan men m papa al peye fonksyone m. Anben men ou konnen timoun yo e pou nou yo ye men, nou dwe jere yo men paske si wè manman nan te mete nou devan, nou menm nou dwe pran responsabilite nou. Se pou nou te ka ede yo. Ede yo. Bagay yo pa dous menm non. Anben. Nou oblije travay fòk nou ede yo. N ap mache. Wi. Peyi a pa ofri m manje papa. Sa fè nèt alkòl. Sa fè nèt alkòl. Alò pa ka kanpe san vi. Sa k pase mesye? Sa k pase? M pa konnen, m pa konnen. Nan kisa m wè la? Nan kisa m wè la? M pa konnen mwen. Sa gen, sa gen. An kwè, w al dèyè kòb la nan men m se pou sa? M pa konnen. Sa w bwè la? Sa w bwè la? Kisa n ap bwè la mesye? Sa n ap bwè la? Nou konn bwè avan deja? Sa n ap bwè la? W ap pran kou ede m non, ede m pran bagay non, e tafya l ye. Tafya l ye, mwen bwè tafya avan deja sa. Mwen konnen mwen, m ap pale ak frè m, w ap pale m de tafya si m ap pran yon kou. An kounya e pou sa, e pou sa m depanse kòb mwen yo. E la m depanse kòb mwen yo. Gade non mesye. La, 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 vin ba l, vin ba l, ou menm vin ba l, vini. M ap kache la, tonnè kraze m yo p ap ka wè m. Pa gen kwè m pa jwenn gason. La, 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 pa ka fè mwen. M kache la. M pa fè w, m pa jenerasyon, nou pa ka manyen. M pa jenerasyon, nou pa ka manyen. Sa pa ka manyen ou menm, sa ye. Sa yo pa ka manyen ou lan. Sa yo pa ka manyen ou. Ban m mande w sa yo pa ka manyen ou lan. M pa fè w, m pa rasin, m pa jenerasyon. Tèt ou pou m pa kase. Nou pa bwè, nou pa bwè, mwen m pou bwè. Sa bwè a. E se gade bagay poze kleren, mwen m pa responsab li poze kleren k mete yo la.